Hello internet, hello guys, kòman nou ye, sa k pase, kòman nou ye, èske n ap bouje? E toujou nan menm pèspektiv pou nou moutre w sa ki konpayi ki rele Petron Pay la, ebyen nou vini moutre w kòman ou kapab peye yon baril nan Petron Pay. Kòman ou kapab peye baril nan Petron Pay. Ok, pou peye baril nan Petron Pay, ou ale sou aplikasyon an premyèman, aplikasyon Petron Pay la. Epi, w ale la. Ok, ann di sa se, ok, ou di achte baril. Ou achte baril. Ok. Ann di ou achte baril. Ok. Otomatikman, paj sa m rive sou li. Epi, mwen chwazi nenpòt baril, baril m ap envesti a, oubyen valè kòb m genyen an, ebyen mwen chwazi. Ann di m ap envesti baril 999. Ok, mwen seleksyone baril. Ok, otomatikman m fin seleksyone l epi l ban m paj sa. Epi mwen ale anba, m kopye link sa. Ok, m kopye link sa. Wè, m di kopye. M kopye l, epi m sòti sou paj la. Mwen mete l sou yon kontak kèlkonk. Ann di mwen mete l, ann di m mete l la. Ok, m mete l la. Epi, mwen tounen kote m te ye a. Mwen ale m kopye, mwen vin kopye kantite bitcoin nan. Ok, B sa se senbòl bitcoin. Mwen kopye l. Mwen toujou mete l nan yon kontak. Mwen al ensere l menm kote m te mete l la. Ok. Ok. Otomatikman m fin kopye ni link la, ni kantite bitcoin ki koresponn avèk baril 999 la, ebyen, mwen sòti sou paj sa. Kounye a, ou prale sou platfòm ou itilize pou achte bitcoin nan. Gen moun se Coinbase, gen moun se Paxful, gen moun se Heritage Palm, gen moun se Crypto Market, gen moun se Ripio, etc. Ok, mwen, piske se Crypto Market mwen itilize, ebyen, mwen ale sou Crypto Market. Ok, mwen ale sou Crypto Market. N ap raple w, moun ki itilize Crypto Market, se moun ki Brezil, se moun ki Chili, se moun ki Arjantin, epi moun ki an Ewòp. Ok, otomatikman m rive sou paj sa, pou m ka aktive baril la, toujou pou m ka, nan pèspektiv pou m ka aktive baril la, ebyen, mwen ale nan meni anlè a, ki gen 3 ti bar sa, epi m klike. Otomatikman l ban m paj sa, m ale sou carteira. E m pa konn Chili kòman l ap ye, mwen Chili l ka billetera konsa. Ebyen, mwen klike sou li. Lè m fin klike sou li, ok, mwen kite l mache avan. Ban m kite l mache. Ban m kite l mache. Nèt la genlè yon ti jan lan, ban m tann li. Ok, ban m tann li, ban m tann li, nèt mwen lan, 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 lan. Pran yon ti pasyans, silvouplè. Waw, nèt la vrèman lan, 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 lan. Fè sou wifi, m sou wifi. Ok, bon, m gade si nèt la ap bay fake, ok, m konekte kanmenm. M konekte. Epi, bon, m tann li, paske m wè se nèt la ki la. Ok. Ann tann li, l ap mache. Seleksyone carteira. Bon, sensèman, nèt la vrèman lan. Bon, m mete l sou nèt ki sou telefòn mwen an, paske, bon, m mete l, paske nèt sa e wifi l ye, bon, m mete l sou nèt ki sou telefòn mwen an. Petèt m a jwenn yon solisyon. Ok? Ok, m ale sou meni an. Ok, petèt m panse m ka jwenn yon solisyon. M panse m ka jwenn yon solisyon, ok. Wè, m ale sou meni an. E m ale sou carteira. Lè m fin, lè fin kite, bon m retounen ankò, m ale sou meni an, m vin sou carteira. Nan telefòn mwen genlè pi rapid. Epi m ale nan ti pati ble sa, m ale sou ti flèch ki sou li a, m di, m klike sou li. Epi m di Bitcoin. M klike sou Bitcoin. Epi l ban m pati sa. Ok. Lè m rive nan pati sa, m wè receber epi enviar. M pran, mwen klike sou enviar. Epi l ban m la. Ok. Li ban m la. N ap sonje ke m te kopye ni kantite Bitcoin nan, ni link Petron Pay la, oubyen wallet la. Ok, e pa wallet, link Petron Pay la, link Petron Pay mwen klike sou li, epi mwen ensere kantite Bitcoin nan la, ok. Kantite Bitcoin nan mwen ensere la. Epi mwen retounen, m al pran link, m al pran link, m al pran link m te kopye a. Epi m kopye l ankò, mwen retounen, m ale sou crypto market. Ok, mwen ale sou crypto market epi m ekri, mwen ensere link la la. Sa w tande a, epi m di realizar transferência. Mwen klike sou li epi mwen fè transfè a. Epi l ap mache, etc. W ap tann yon ti tan, apre nan yon entèval yon minit avèk 5 minit, epi l ap fèt otomatikman. W al verifye ankò nan crypto market, w al verifye nan Petron Pay epi w wè kou a moute, epi ou aktive baril ou nòmalman. Mèsi. Se te RC News TV ki te antre lakay ou. N ap konseye w rete branche avèk nou, swiv nou pou w kapab jwenn tout detay sou crypto market epi Petron Pay. Mèsi bokou. Ciao.